Sè mwen, nou konnen dèyè m la, zòn nan pa ka frèt menm pou blag, menm pou jwèt, menm pou dan griyen. Men se sa k gen la. Trankil atè a. Mesye, sa nou konnen k pase? Sa k pase? Nou pa konn bòs Gérald anba a? Wi, bòs Gérald pi ba. Li se papa m. Misye gen bab. Epi li tèt kale. Alèz. Konn misye konn peche. Kounya, samdi pa t gen lekòl, m al peche pwason a misye. Lè m rive, m wè lakay fatra sou lanmè a monchè. Konn vwa misye tankou vwa krapo k ap prale vann nan banbou. Wi. Misye te Wilson, al lakay la pran bale a pot ban mwen. Kounya m pou konnen, lè m al lakay la m pran bale a, pandan m kòmanse pale. Kisa ki te pase? Pousyè lanmè a djòb apa. Kòman? Ou bale lanmè a. Wi. Epi pousyè lanmè a twòp avè w. Sa m. Bon, mesye, ann kite dosye sa, ann pran lòt dosye. Ou konn ti bèf jòn papa m nan? Wi, ti bèf jòn sa, li gen twa kòn. Lè l t ap goumen a lòt la, li te vale de lòt kòn li, kounye a l vin gen senk kòn. Sa k t al pran mal bò kote Jacob la? Wi, ou konn bagay la byen. Li t al pran mal. Li pran twa ze baz. Wi, wi. Li kale yo. Pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav wi. Nan 3 ze sa yo, youn se yon ti kochon, youn se yon ti kabrit, youn se yon elefan. Sa w di m, ou di m li ponn 3 ze? Wi, ponn 3 ze. Youn se yon ti kabrit. Youn se yon ti kabrit. Youn se yon ti kochon. Wi, youn se yon elefan. Youn se yon elefan. Wi. Ann kite bagay blag, ann rantre nan bagay serye mesye. Nou konnen matant mwen t al USA? Wi, lòt jou. Li gon iPhone 13 ban mwen. iPhone 13 anben Joe Biden nan sanble fè l byen. Anpil. Lòt jou, iPhone nan di chaj. M bezwen mete l nan chaj. Mete l nan chaj lakay la. Lè m gade, m wè l pa vle pran. M tcheke pano, m tcheke batri, m tcheke invètè. Anben sa k te pase menm? Pran di chaj.